Bonjou, bonjou mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Non pa m se Elmita, kòm nou konnen l deja. Jodi a m pote yon resèt pou nou ki vrèman, vrèman bon anpil pou dan nou. Ok? E pa egzanp, resèt sa bon, gen anpil moun ki gen anba dan yo nwa. E yo fè tout sa pou yo fè anba dan yo toujou rete nwa. Epi dan yo pa vle blan. Ok, gen moun ki gen zo wouj, men gen moun se maltrete ki koz dan yo nan fòm sa oubyen pat y ap sèvi an ki koz sa. Jodi a m pote yon vrèman tretman pou nou k ap bon anpil. Premyeman ki se bikabonat, dezyèmman ki se chabon dife, twazyèmman ki se kòlgat, kòm nou konnen l deja, katriyèmman ki se alkòl. Ok, m pa konn si nou wè alkòl la byen. Men alkòl. Ok, epi ti vè sa, lè m fini pou m ka mete resèt la. Ok? Ebyen, se resèt sa m pote pou nou la jodi a. M pral montre nou kòman mwen prepare l. Resèt sa vrèman, vrèman bon. M konn fè l pou timoun mwen yo, pou nou tout lakay lan, men sof ke m pa janm mete l sou chanèl lan. Epi jodi a, li te fini, m pral fè l, m di konsa, ban m pataje l ansanm avèk nou. Ok? Ban m pataje l avèk nou. Ou menm ki wè anba dan w wouj, oubyen li gen kras nwa ladan l, pa neglije sèvi ansanm avèk resèt sa, pa neglije fè l. L ap bon pou ou anpil, lè w fini w a di m ki rezilta w jwenn. Ok, li vrèman, li vrèman, vrèman bon anpil. Ok? Nou wè ti pitit mwen an k ap abiye ti komik la avè l, m sèvi ansanm avèk li pou li. Paske li vrèman bon, gon pat m te konn sèvi avè l, pat lan te vle gate dan l. Epi se avè l m sèvi avèk timoun. Ok? Ebyen, m pral voye l al pile chabon an. Men, Loulou, pile chabon an mwen. Ou wè chabon an, non? M pral voye l al pile l. Epi m ap tounen bak. Ok? Ok, m te voye al pile chabon an, yo vin avè l, nou wè. Nou wè poud chabon an? Men poud chabon an. Kounye a m pral kòmanse prepare pou nou. Yon ti vè, m pa bezwen pran twòp poud chabon. Mwen mete l ladan, m pran 2 kiyè sèlman. M pran yon ti bagay ankò, ok, ok, m pran 3 kiyè. Ok, men li nwa. Mwen poud chabon. Ok. Kounye a, Loulou ouvè, ouvè alkòl la mwen, wè. Sa se alkòl la. M pral fè l ouvè, ouvè mwen. Epi timoun, n ap di m ki rezilta nou jwenn. Gade byen pou nou wè. Fè vit vin bouche alkòl la pou l pa bagay, nou wè. Ok, m pa bezwen mete anpil, men bouche alkòl la. M pa bezwen mete anpil alkòl. Lè m fin mete alkòl la, mwen fè yon ti deliye li. Ok. Mwen fè yon ti deliye. Ouvè bikabonat la pou mwen, Loulou. Men sa se bikabonat la. Attends, chéri. Sa se bikabonat la. Mwen pral mete bikabonat la. Nou wè? Ouvè mwen. Pandan l ap ouvè bikabonat la, m ap deliye chabon an toujou avèk alkòl la. Ok, kòm nou wè li. Mwen ka wè l pi byen, m avanse kamera. Non? M p ap met twò anpil bikabonat non. Ok, nou wè. Ok, sa bon. Bon. Kounye a m ap deliye l, m ap brase l, m ap brase l. Sa vrèman, vrèman, vrèman bon, timoun, sa w wè m ap fè a la, ok? Apre sa, ou menm ou ka al eseye pou wè. N ap eseye fè l, n ap wè menm ameriken prèske se jan de. Se sa ou prepare. Gen anpil ameriken w ap wè se ansanm avèk wè bagay sa yo genyen pou yo bwose dan, paske m wè plizyè deja. Ok? Bon, kon ouvè pat la mwen. Men ni men pat la, kòm nou konnen l deja. Kòlgat. M pa pran kenpòt pat non, m pran kòlgat la. Ni m pa pran twa koulè a. M pran koulè blan ki gen ti, li gen yon ti mant ladan l. Ok? Wè, men ni men pat la, m sot fè timoun yo ouvè l. Wè. Non. Wè, bouche. Kounye a, m pral bat pat la ansanm avèk. M ap bat li, m ap bat li, m ap bat li. Timoun, pi bon resèt ke sa pa gen, ok? Gen moun ki konn mete 2 ti gout klowòs ladan l. Li bon wi, lè w mete 2 ti gout klowòs ladan l la. Men mwen m pa mete klowòs non, paske m mete sou ti alkòl. Ok? Mete sou ti alkòl ladan l. Gade l byen, nou menm si nou pral prepare li pou nou ka fè li, kite l la pou yo wè l tou. Si nou pral prepare l, pou nou ka fè li, paske li bon anpil, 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 anpil. Wè jan l vin ye? Vin bay yon ti, ay, m sal nap la, wi. Chache yon bagay mwen. Vin bay yon ti koulè epè. Fò m sal nap la, timoun. Ay, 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 sal, wi. Ok, lè fin m retire l pa. Sa pa yon pwoblèm, m retire l, paske chabon fè l sal. Ok. M espere ke nou enjoy ansanm avèk ti videyo sa. Pa bliye kisa m pran, mwen pran chabon. Mwen pile chabon an. Apre sa, se alkòl. Se alkòl. Apre alkòl, se kòlgat. Apre kòlgat, se bikabonat. Mwen pran, mwen bat yo ansanm. E m di nou konsa, gen moun ki konn pran ti 2 gout klowòs. Mwen m pa mete 2 gout klowòs la paske m mete alkòl la sifisiyente. Ok? M espere ke nou enjoy ansanm avèk ti videyo sa. Ok? Epi al fè l, lè nou fini na ban m rezilta. Li vrèman, vrèman, vrèman bon, timoun. Li vrèman, vrèman bon. Pa di se pou m grandi chanèl mwen. Li vrèman, vrèman bon. Ou menm ki ta renmen pou dan w blan, paske kisa k leve figi yon moun, se dan w. Ok? Si dan w, ou pa gen bèl danti, lè w ap pale sou moun, prèske se bouch ou w ap fèmen. Men depi w gen bèl danti, ou ka ouvri bouch ou kenpòt kote. Ok? M espere ke nou enjoy avèk ti videyo sa. Ok? Bye bye, mes amours. Love you.